Se Ayiti ki gen plis siman wi nan Karayib la wi. Menm sa m pa nan voye moute non. Se Ayiti ki gen plis siman nan Karayib. E se siman sa Jovenel t al dèyè vann bay nèg e bay nèg Tiki yo wi. Se siman sa Jovenel te bezwen al bay la la Turquie vin eksplwate wi. Siman sa soti depi anba Côte des Arcadins moute Gonayiv wi. E nou ki gen plis siman nan Karayib la wi, nan peyi Karayib yo wi. Sa di la fwa wap di m Ayiti nou gen siman, si nou gen siman. E manyen nou pa ka manyen yo wi. Si nou gen siman. Jiskaske nèg isi ap mete siman nan sachè, jodi a on Ayisyen ap peye on sak siman 1500 goud. Nan lè moun ap mande gwo lajan pou kay li, ou oblije pa ka di anyen non. Paske pri sa, pri yon sak siman se yon bagay anrajan an Ayiti monchè. Se yon peyi nou ye la. Vakabon an k ap ranse avè nou, nèg ki sanble avèk vyann bèf la, ou wè k ap ranse avè nou an. E pa se nou pa ka enpòtans tèt nou avèk nou pa ka pran desten nou an men. Men nou gon peyi la, jou nou met grenn nan bouda nou pou nou fè l. Lè sa y ap anvayi nou. Nou mete grenn pou nou fè peyi sa a. Pou nou di peyi sa se pou nou li ye, li pa rezève okenn lòt peyi sou latè. Y ap anvayi nou.